My nigga Ross. Yo, Ross. M pa dispoze la men, m gon bagay pou m pale avè w men. Ebyen, afè ap rele m nan wout sa men. Kite bagay sa, papa, sa cho. Ok, men. Chè papa men, poze men. Chè m vin ba w pale yon bagay enpòtan ansanm avè w la. Yo, w tande m wi papa. Ou pa janm ba yon bagay enpòtan. Non, sa enpòtan baz. Monchè, talè a la men, m sot kwaze Rosa men. M sot kwaze Rosa epi, yo konnen, konn bagay yo deja. Sa vle di Rosa konnen l ansent, sa vle di gen de bagay li p ap ka yo sipòte frè m. Ou konprann? Sa k pase? Sa l pa ka sipòte? Monchè, li pale ansanm avè m, pa rapò ansanm avèk Cliff, ou konprann sa m di w lan? E yo pa janm wè depi lòt jou a. Ou konn nou konnen. Sa vle di motherfucker a nou te. Manzè te gentan vin lakay la pou bagay sa wi. M te di m pa konn anyen de sa wi men. Monchè, menm sa m wè m te ka fè, bon espesyalman pou ou menm pou w fè menn, men m ap ba w konsèy pou w ta fè baz. Menm li rann mwen tris menn. Sa vle di konn moun nan konn li gon pitit nan vant li menn. Yo n ap fè yon fason menn pou n rele chèf ble gedeng nan menn pou n fè lage. Lage! Lage kiyès menn? Chèf! Lage kiyès? Ay, ban m lage kèk pawòl avan m antre, paske yo p ap ban m bouch pou m pale. Ban m lage kèk pawòl pou yo. Pwoche bò kote Bondye, Bondye va pwoche bò kote nou tou. Nou menm k ap fè peche, lave men nou. Bay Jezi kè w. Se li menm ki ka ede w. Se li menm ki ka sove w. Nou menm k ap woule de bò, se pou nou gen lapenn nan kè nou, kriye, plenn sò nou. Pase pou nou ri, pito nou kriye. Pase pou nou kontan, pito nou nan lapenn. Desann nou devan Bondye. Cliff pou yo lage a men, nèg ki t ap ban m deren k ap fè tout tenten bagay pou yo m lage misye men. Ou p ap fè sa pou misye avèk papa l. Bon sa papa kòman pou yo lage misye a men. Tande, tande. Lage yo di men pou misye vin ban m pwoblèm. Frè, frè. On nèg m bezwen elimine kounye a w ap pale m de lage baz. Tande, tande, tande baz. Afè sa papa. Tande baz ou frè m. Ou pa janm di anyen k bon baz. Ou pa janm di anyen k bon frè m. Tande baz ou frè m. M konnen, bon malgre tout sa w wè k ap fèt yo la m konnen w renmen fanm nan. E m konnen w renmen timoun k anndan l lan baz. Men si tout bon vre ou renmen. Men m rayi moun li yo, m rayi ni papa l ni vye tonton l nan baz. M rayi tout moun sa yo frè m. Ou la, men gon bagay, si tout fwa ke w renmen l, si e bagay ou konnen, sa vle di ki rann li tris la, fò w evite l baz. Paske ou gentan konnen gen de bagay li p ap ka sipòte frè m. Paske l ansent baz. Kòmsi se sèl sa k ka fè manzè santi l byen? Li pa byen. Manzè ap pale. Sèl sa k ka fè misye lage misye, lage, lage val pa bay nèg sa ki pral bay moun pwoblèm bay. Manzè ap pale ansanm avè m talè. Nèg la gen bif li avè m deja. Bon, kisa m oblije di l? M oblije di l konsa m pa konn anyen. E oblije, e mande m pral mande w wi frè m. Ou rele m kanpe nan solèy sa la menm pou w ap pale m de yon bann vye bagay menm. Men sa k ap fèt frè m, men sa k ap fèt. K ap plede pou ou. Afè k enstale nan kretyen. Kraze mwen. Afè k enstale on bagay kretyen sou li. Depi l jou. Depi l jou ou toujou nan ap bay yon levanjil ke menm ou menm ou pa ka kenbe. Ou menm ou pa ka kapab vre. Lè w ap sonje jan w te ye lè w te nan lemonn, ou p ap kapab vre. M p ap kapab. Wi. Konbyen tan m genyen? Enben, konbyen, 10, apèn 18 jou kretyen wi ou gen nan mouda w. 18 jou? 10 an cheri. 10 an. 10 an depi Jezi nan kè m, m ap dòmi, m ap leve nan levanjil la. Ou menm jan avè m. Lè sa m prale, m pa nan wout la w vin resevwa m. Sa vle di ou pa resevwa m lakay kounye a ankò? Bon. Ou tou koupe pawòl. Jezi sesi, Jezi sela. Ann antre non. M pa konnen si se manzè pou m voye kote w ankò. Sa vle di pou w te ka fè yon ti pale ansanm avè l baz. Men fè sa pou manzè frè m. Fè sa pou pitit ou k anndan vant manzè a baz. Ay manzè pa santi l byen frè m. Ou pa janm di anyen k bon men Non. Ah monchè. Si w wè l ap bon menm, w ap ale se pale pito. E ou pou fè sa monchè. Pale a nèg yo pito. Si w pale a nèg yo y ap tande w tou menm. Pale a nèg. Mwen pa gen kè vre non pou m lage misye baz. Chèf la, ta vi di plis pa. Ou mèt ale, m pa gen pwoblèm, ok, misye mèt rele m, m ap di wi. Nou pa la nou de, nou pa la nou de. Fè sa pou timoun nan. Non monchè, ou mèt ale, ou mèt jere sa pou kò frè m. Jere sa chèf la ap tande w tou menm. Ou pa menm te bezwen fè sa pou manzè, fè l pou timoun k anndan vant li an baz. Yo! Men pa cho, men ann tou vire lòt bò a, men m al achte yon ti afè la menm. Yo, fò jere sa papa. Jere sa pou manzè. Ou konprann? Mwen sipoze m te gentan lage kèk pawòl pou ou. Pou kont ou te lage, se pa pou mwen non. Bon, w te tande kanmenm. Ou gentan manje maten an? Wi, m manje, gras a Dye. Chans pa w. M gentan manje. Wi. M ap byen pase, m ap byen viv. M gentan santi se paske ou manje anpil maten an, wi. Wi, m manje anpil, cheri. Gras a Dye. Ban m pran chèz pou foli sè ti chin. Mèsi. Ou ka rele m jan w vle, tonton. Woy! Yon jou w ap nan plas mwen. Oh, Jezi. Yon jou se ou menm wi k pral chofe m. Nan plas ou, m pap ka nan plas ou. Ou menm se chita w chita. W ap bliye si m se sè levanjil. Se chita w chita pou pipi, mwen kanpe. W ap bliye si m se kretyèn, w ap plede rele mwen nan legliz. Bon. Wi. Tonton, kote w kite bagay sa rive la? Sa m ap tande konsa? Ti boudou antre. Tèt chaje. Wi, e ou menm, se. Apa m tande Cliff gen konbyen jou depi l sòti l pa rantre nou pa konn kote l ye. Sa vle di bagay sa se li menm ki mete tout zen, tout tripotay sa yo. Nou fè yo kenbe Cliff, hein, nou pa koute konsèy. Hein? Mwen di nou lage bagay lan bay Jezi, se li k ka ede nou. Nou menm nou fè afè pa nou. Ou fini. Sa entèvansyon pa w. Ou fini. Bon, sè ti chin, ban m di w yon bagay, petèt ke ou ka pa konnen. Ou wè Cliff? Cliff se pa yon. Mwen nou vin kote m la. E kòmandan, nou oblije vin kote w la, paske gen yon bagay m vin remake m wè ki rann dosye a tris anpil. Sa vle di rezon ki fè m vin kote w jodi a la. Men si mwen menm m pa t ap vini non, kòmandan. M pa t ap vini non. Sa k pase, sa k pase, kisa k tris nan bagay yo la? Kòmandan, ou konnen sa vle di demwazèl ki pitit pè Lanmèd la. Ou konnen li ansent. Men pou misye li ansent, sa vle di bagay la tèlman tankou rive sou li non. Li rann li tris anpil. Sou manzè l rive, e pa sou mwen non frè. Non men. Sou manzè men. Kòmandan ou ka konprann sa. Sa vle di ou konnen l ansent, sa vle di gen fistrasyon li p ap ka sibi. Ou wè Cliff? Cliff se pa yon moun ki jan w panse a. Cliff pa gen difikilte sa yo vrèman. Menm si w tande yon pawòl pase, li sesi, li sela, pa fatige w pou Cliff. Mon frè! Pa fatige w. Li gen 3 jou deyò. Li gen 3 jou deyò gras a Dye wi. Ou konn si yo pa bat li, si yo pa kraze si. Bon si l pa mouri deja. Sa wè la ou menm. Kounye a m t ap anfas nèg sa yo pi mal. Pi mal ou menm. M t ap anfas yo pi mal. E frè m nan pa ka mouri. Ou konn sa trè byen ki moun m ye. Lè w t avè m lontan, se m redi anpil pou m te ede w elvasyon. Pa vre? Wi m. Enben. Kisa n bezwen toujou la mesye? Monchè, frè a, si n te ka fè yon fason nou te ka bay frè a yon ti chans. Sa vle di pou Rosa, espesyalman pou Rosa menm. Ki frè, frè m menm la? Wi, Cliff. Non. Lage misye fè yon 2 jou deyò, apre sa n ap pran l ankò menm. Yo wè l prezans Nou vle sa? Bon, nou vle sa paske maten an Rosa jwenn avè m, li pale ansanm avè m, fason m wè li konpòte l la pa bon pou li, paske konnen l gen yon timoun nan vant li. Ebyen, mesye, mesye, Kòm m te kenbe misye la, m tcheke sou misye plizyè fwa, misye pa fè rebèl non. Misye pa fè rebèl so. Men jan nèg sa ta pouse kòl la kòmandan. Non, misye pa fè rebèl. Nèg sa ta pouse kòl la men l ap bare ap di l p ap febli, l p ap sesi sela. M pale a misye, misye repliye, ou konprann sa m di nou an? Ebyen, m te gentan jere tout bagay. M ap lage misye demen maten a 2 zè m bay misye randevou. M ap lage misye, m ap libere misye. Lage l non kòmandan. Misye se yon frekan, li yon soumoun li ye kòmandan. Si m t ap gen yon bagay, m t ap gentan wè sa nan somèy mwen. Dayè m dòmi souvan. Sa pa t ap rive jis la. Oh, tèt chaje. Ti cheri. Wi cheri. Anfòm ou ye. Rosa m toujou di w sa, se sa k rive w la k rive w. Fò w pran swen tèt ou, e pa fou w fou se ansent ou ansent. Fò w pran swen tèt ou, pa ka kite tèt ou tankou yon raje Rosa. Gras a Dye m gen pen, m gen bòs anndan. Fè siksè nan tèt ou. M gen pen, bon m te sòti la tèt mwen. Gade ou ni. Jis ki bò l sot la tèt ou konsa tou? Devan la m rive yo m te la. Oh Bondye, devan. Tèt mwen fè m mal papa. Tèt la fè w, non ou. Semèn sa yo w ap, menm mwen w ap kòmanse menm anvi manje m tèlman timoun sa nan vant ou a. Sitou pou rebèl sa. Talè m tande yon bon jou m leve m pèdi yon ponyèt mwen timoun nan te anvi manje yon ponyèt. Wi. Èske w tande? E sa, e mwen Pa di sa, bèl manman, pa di sa. Lè manman m te ansent mwen, te fè l anvi manje yon kabrit. E l te manje l. Ou di kabrit, ou pa ka pale de. Ou pa tande lotrejou, fwa pase yo, Louch te repete m sa li menm avèk, kòman, kòman dirèj la, taktik. Antouka, Brisette, chin zòbòt ou ye. M ta fè ti pale avèk pè a, m tande bagay Cliff yo, bon. M vin la, m vin fè ti pale avè l, ou konnen. Menm lè l p ap tande m, li p ap koute m. Oh m tande Cliff ka mouri ou pa ti chin depi lèl ki kretyèn sa nan kòl la li fè tout rèv. Tout rèv soti nan bouch li. Tout imajinasyon. Tout imajinasyon. M tande pale de yo. Wi. M tande pale de yo. Sa l di an. Misye ba yon ti respè. Pou demwazèl la menm ou mèt fè sa kòmandan, pou demwazèl la, pou Rosa, paske m ka sou. Tèt frè tout bagay sou kontwòl wi. Sa n te bezwen? Ebyen sa n bezwen kòmandan. Jere. Se misye pran m li vin avè m la pou sa kòmandan. E pa mwen. Se mwen ki te vin la sèlman frè. Nenpòt sa l gen. E misye m t ap fè ban mwen m ba l kèk souflèt nan djòl li. Ban m pou l rive sou mwen. Lage men. Kot ti vòlò, ti vòlò w te gen la? Tèt frèt wi. Nèg sa yo de yo yo ye. Mwen kenbe yo kòmandan. Nèg yo deyò. Bann vòlè. M tande pale de yo. Ou enben fò m dakò a sa l di a tou. Ou menm ou pa p wè si w ap antò tou non. Ou pa p wè non. Avan m dakò ou menm dakò a tèt ou w ap antò. Depi m bay tout bagay vag. Non. Avan sa pi grav. Wi. Antouka pè lanmèd, m p ap twò rete non. Se sa m di w yo. Ok. Aprann koute konsèy. Bon lè Cliff la menm soti lòt bò sa, si yo lage l, si yo lage l, fò m fè yon chita pale. Ou fè m tèt frèt. Ou pa menm tèt frèt. Kilè w pral chèche l la menm? Fò w degaje w pou al chèche l wi. Li ap vini. M pa menm bezwen al chèche l, l ap vini. Ou mèt tèt frèt. M swete sa. Tout sa m gen pou m jere, ap jere. Menm lè nou pa kwè nan lapriyè, mwen m ap kontinye priye pou nou. Dayè w konnen mwen m se yon nèg ki renmen kontanple lanati mwen. Lanati m toujou avè m. Tèt frèt. M ap prete Rosa pou kèlke segonn. An, m panse se te pou kèlke jou. Prete li non. A, se yon ti byen. Prete li. L ap prete Rosa. Ou se ti chin, nou pa janm gen chans kwaze non. Nou pa janm kwaze, depi aprè bagay sa yo nou pa janm wè, nou pa janm pale. M pa vle pale avè w devan papa w. Bon, m toujou di m pral wè w, men m pa janm jwenn chans wè w. Se yon jou k pase yo. Se sa fè m fè bay Cliff lan pase dèyè do m, m pa t konn bagay konsa, m te nan misyon. Men m nik tande sa la, m vini. Men pitit, pa sa k pase menm, sa k regle? Se jan w wè bagay yo vin pi dejenere. Ni a Cliff, papa m non pli pale anpil la enpe baz. Men ban m di w. Chak jou son tèt chaje. Kisa Rose di nan bagay sa? Rose di l pa konn anyen. Li pa konn anyen. Sèlman Rose te pale ansanm avè m, li di m l ap okipe pitit lan. Men papa m pa okouran non, m pa di papa m sa paske papa m pa vle m nan pale avè l. Men lè m wè papa m voye dèyè Cliff, tonton m nan ou konn jan tonton m nan ye deja. Kounye a, m al pale ansanm a Rose. Oh oh. Li vin nan fè bri avèk MS, sa w tande a, MS tou vin kont li. Epi lè mete ansanm yo fè kidnape l. Ah ben wi, paske menm si l di w li pa konn anyen, paske nou t ap doute, nou t ap doute kanmenm de Rose. Ben wi, si moun nan ou gentan konn ak kiyès li annafè w pa wè l. Se nòmal pou tou panse, men kiyès ki ka fè l yon bagay? Paske Rose pran di m li pa fè anyen. Konsa MS ta ale atò paske li te sot kote la. Papa m pa konnen non. Li di m konsa li pral mande Rose, si Rose gon bagay li wè nan sa, bagay sa yo. Non mwen, ou konn sa m t ap fè, m t ap jwe nan tèt li, m t ap bat vant li pou l mete koze w deyò. Non, l pa vle pale non. Fòk ou fè yon jan, fè l pale, w ap fè l pale, jwe nan tèt li. Sèlman, jan m pale a MS lan, m santi m touche pwen sansib li. Ou konn sa ou te ka fè, epi ou te pran pòz ou pou li, epi ou di papa m pa vle nou ansanm, tonton m pa vle nou ansanm, men n ap ansanm kanmenm. Epi lè sa a tou kounye a li pral lage tout pawòl ba ou, li pral di w kisa l fè avèk Cliff. Tout bagay poko fini. Pa konnen, n ap swiv pou n wè toujou. Ah. Se tèt chaje. Non, bagay yo grav wi. Bagay yo grav. Eben, mwen m pa rete non. Di papa w m ale. Mben ok, m kontan wè w. E m ap toujou pase la pou m ka pran nouvèl kòman bagay yo ye, kòman bagay yo ap fini. Dakò? Wi, m kontan sa. Mèsi bokou. Eben ok cheri. Dakò sa. Ok, bon kouraj. Dakò, mèsi. Sèlman Jezi, sèlman Jezi, li sèl ki pap janm lage. Sèlman Jezi, sèlman Jezi, sèlman Jezi ki pap lage frèm. Sèlman Jezi. Sa pa ti Jil? Sa pa ti Jil? Se mwen wi. Fò ta moute sou mwen vre. Fò ta moute sou mwen. M pa sonje w non. Fò ta moute sou mwen pou pwopoz ou pa wè m. Sa k pase? Kiyès ou ye? E pa levanjil kounye w la w menm. Mwen bliye w wi. Kiyès ou ye? Nan ki m te konn ye ansanm avè w ki fè w ap di fò m levanjil kounye a? Se 1 an m gen nan Pòtoprens. Se 1 an m gen nan Pòtoprens. Ou gentan pwopoz ou pa rekonèt mwen wi. Ou gentan pwopoz ou pa rekonèt mwen an. Ou bliye ou menm ti chin. Se kwa nan menm? Se kwa nan menm? Se kwa nan menm? Chalè nan Pòtoprens fè w on ti jan grimo, m bliye w. Epi pa ou t leve tèt ou tou. E pa ou t leve tèt ou, m ap pale w fout pale an menm tan ansanm avè m tou. Kè m di w bagay. E, se kwa nan menm? Fò w poze w wi. E pa w vin gra ti chin, e pa w vin gra. Se kèm nan mwen wi, m vin gra nan non Jezi. N ap byen bwè. Bondye pran swen m, Jezi pran swen m. Ah Letènèl, gad gwosè bouda on malerèz Letènèl. Epi yo di Ayiti di wi. Gad gwosè bouda on malerèz. Bon Ti Chine, kounya la mwen menm. Moun ou te panse m te ye a, m pa konsa ankò non. E vre? Kounya la. Jezi chanje lavi w? Oh, de ki radòt Jezi w ap pale m la madanm? Fanm m bezwen la, kounya la, fò w renmen avè m la. Jan m wè w la. Ki moun ki pou renmen avè w la? Yo di w bib sa k nan men m nan e mache m ap mache di nan lari a m bezwen gason? E sa yo di w bezwen? Bon, m pral kot pastè a, m pral kot pastè a, m pral di adiltè w ye. M pral di pastè a mande m renmen. M pral di pastè a mande m renmen. Pa menm sonje w menm. Kiyès ou ye? Pa menm sonje w menm. Ou pa ta sonje m vre. Ou bliye si m te ba w anba a la, ou p ap sonje m. Depi w sonje, depi w raple w la. Komès la kraze Ti Chin. Bon te kraze l avan w t ale. E vòlè w ye. E kò te bliye m. E vòlè w ye. Gade gwosè bouda Ti Chin Letènèl. Bouda l va w ta di 18 pa 14. Kounya la. M p ap okipe w. Pè lanmèd! Pè lanmèd! Kote l ye la? Pè lanmèd, sa vle di papa moun nan lakou a? Mwen depi lè m te wè fontenn ou te gwòsè sa, m te gentan konnen ou t ap eklere wi. Gade gwòsè fontenn ou. Lajan gason pran se twòp sa fè fontenn ou detire konsa. Oh oh, gad jan mesye frekan. Figi w redi redi yo di e pye poul peyi. Kote papa w? Ou bezwen pou rele l ou gen bouch. Woy, li gen laplim! Eh! E pa yo met men. Bon, e pa e koze k ap fèt nan vil la la. Mezanmi o, devan 4 milyon de pòt. Sa t gen la bòs la? W ap pase djip ou la? Ok, Kendy Flex. Fè lanmèd! Woy. Ou pa p wè si se mwen menm non. M pa p wè, m poko wè, e m pa kwè m ap wè. Ou pa p wè, ou pa p wè. Talè, m anvi wè. Lè w te vòlè kabrit anba a, pè lanmèd. Woy, Bondye vòlè. E ban m di w yon bagay. Bon, e renome w li ye, e renome w li ye. Bon, m pa. Renome m li ye. Wi, bon. Oh, Bondye, gade yon lòt ti madichon. Kote m sonje nonm nan? Kote m konnen ni? Wi, lè w te vòlè kabrit anba a, pè lanmèd, se mwen menm ki te fè w pa koupe tèt ou, wi. Ou menm nan. Ou menm nan. Se pitit ti maton anba m ye la. Oh. Kounya la papa w kite mesye sa oze l ap di w vòlè kabrit. Papa w e pa t gwo vòlè l te ye? E pa gwo vòlè papa w te ye? Sanwont. Te m di w yon bagay pè lanmèd. Antanke lòm sa. Tande, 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 tande. Se pa te, se pa te di m yon bagay pè lanmèd. Pa fè m sa. Pa fè m sa. Ki moun ou ye pale avè m prezante w jeyografikman, biblikman. M di w konsa e pitit ti maton m ye anba. Te m di w yon bagay. Kounya la m vin anba nan lakou m te ye a m tande moun yo mouri. M tande papa m, gran papa m mouri, kounya la pa gen moun lòt bò a la, ou konnen m gen kèk tan nan Pòtoprens lan. Kounya la, m tande kay la gentan vann sou mwen la, kounya la se yon ti kote m bezwen pou m dòmi la, m pa konnen, pou m dòmi, mwen m a fè de twa jou lakay ou. Ou pa pase nan lakay kiyès la? Men fèmen bouch ou wi. M pa bezwen konn sa w ap di. Ou tou frekan deja w pale jan w konnen w ap vin di la w vin. Ou sonje l? Wi pitit ou a e pa l plenn. Epi konsa wap moute e ay pitit paw. Kòman pa m plenn nan? Ay pitit paw. Ay pitit paw pase pitit mwen paka li fè li fin klas li, li fè inivèsite l save l son savwa epi kounya pou konprann konnen men nou pral non monchè li pa li pa konsa li pa posib banm di w yon bagay Non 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 pè lanmèd m pale avè w deja si m pale avè w pè lanmèd si m pale avè w fò konprann mwen se imen w ye fò konprann mwen tou. Ou menm ou pa imen non ou menm pase w pa byen pale avè m ou pa imen. An pa byen pale, m pa byen pale avèw la, kabrit la m di w te vòlè, ou pat vòlè l vre? Wap moute sou pitit mwen konsa? Bon w te vòlè kabrit la vre? Bon bon m al met bagay mwen anndan. Sa pa lanmèd gen la mesye? Enben ban m di w yon bagay, sòti w sot Pòtoprens lan ou vin fè gang isi, y ap boule w, y ap boule w. Bon, mwen menm m gen Cliff la, li ta bare ansanm avè w la pou w ap fè, o Sen Cliff ki pa la, o Sen Cliff mwen, o Sen Cliff mwen. Tonnè mwen. Yo ba l antre. Depi m te, de, de, ou pa wè gwosè fontenn li lòt bò a. M te gentan konnen w eklere li ye. Li pran bò papa l. Depi lè m te wè moun kout, depi lè m te wè, depi lè m te wè Zache te moute pye bwa pou l te wè Jezi a, m te gentan wè moun kout t ap sou moun wi. Ou pa wè wotè l? Gwosè fontenn li, gwosè fontenn papa l nan byen papa l. Wi. Ou frekan. Mwen aswè a la la pou m dòmi. M ap met nan lakou. Aswè a? E m p ap dòmi pou kont mwen, m ap dòmi a ti kòmè. Kote w ap dòmi? Hein? Kiyès w ap dòmi? M ap dòmi a ti kòmè, sè m pa dòmi pou kont mwen. Bon. Oh! Oh! Gade santi! Woy! Woy, gade madanm nan! Gade, gade, gade l! Santi! Woy! Gen pwoblèm, pè lanmèd pa banm nan sa nan la! Pè lanmèd e vòlè l ye! Wi, m konnen l te vòlè yon kabrit, sa se renome l, m konnen l te vòlè yon kabrit. Santi! Santi se. Senti avè m w ap pale la oubyen a bouda m w ap pale? Ou mèt kanpe dèyè, ban m pale, ban m dirije bagay pa m, m ap di. A vle di ou toujou menm jan an? Ban m mande w yon bagay. Pa gon chanjman k fèt lakay ou? Ou pa wont ou antre la? Kounye a la Senti! Ou pa wont ou antre la? Senti lanmèd! Ou pa wont ou antre la? A kiyès l ap pale la? Avè m l ap pale oubyen avè w l ap pale Senti? A fant bouda m l ap pale. Ou pa wè avè w l ap pale. Ou pa wont ou antre la, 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 Tè m di w bagay, pè lanmèd! Pè lanmèd, m mande l vin dòmi la, m tande l ap pale m djek, l ap djek, l ap djek, l ap djek, m di l konsa m vin dòmi, e m ap dòmi, m p ap dòmi pou kont mwen, m ap dòmi a pitit li a, li pa vle. Li pa vle. M ap vin met lòd nan dezòd la. Ou pale avè m Senti? M mande men a kiyès m ap fout pale? Ebyen Senti, wi, gade Senti mesye! Mezanmi, kounya la Kounya la, bon mwen, ey, ey, e la m rete, e la m rete kounya la. Wè sa kwas, wè sa kwas! M konn sa, m wè sa, m wè sa. E Dominiken m ye, m ap pran boul la tout san. Ban m di w, 3, 3 vòt parèy. 3 e ton parèy. Laisse la cour pour moi. Laissez la cour pour moi. 3 e ton parèy. Sa di lanmèd. 3 e ton parèy prennent les mains. Ok. Vas-y. Bon lanmèd ou pa t fè sizyèm ane epi w bezwen pale fransè avè m. 3 e ton parèy, vas-y, tonnè, si. Ou poko janm mete l atè toujou sa? Talè. Sa di ou menm nan? Talè. Sa di, sa di, sa di. Talè. M pral wè si lanmèd p ap ban m dòmi aprè midi a. M pral wè si lanmèd p ap ban m dòmi aprè midi a. Kote w vle dòmi? La m bezwen dòmi. Kote w vle dòmi? La m bezwen dòmi. Oh Bondye sen. W ap fè aksyon Senti? La m bezwen dòmi. Senti, ki aksyon w fè la? M p ap dòmi lòt. Lè l te vòlè kabrit la anba a. Lè l te vòlè kabrit la, mwen t fè ou pa t tchwe l wi. Papa w gentan vòlè deja. Papa w se yon renome, li renome vòlè. Kounya la nou pa vle ban m dòmi la. Fè byen se frèt, fè byen se frèt. Ban m pase. Tande w menm, oh Bondye. Tande, men l fè konsa avè pitit la. Oh Bondye. Oh Jezi, se ou pa la. Ou pa ka vini la, Senti. Oh. M pral mennen w bay, m pral mennen w bay Madouva, Madouva masisi, m pral mennen w dòmi lakay li. Non, m pa ladan. M pa fè lojik sa, m pa antre la yo. Senti. La pou m dòmi. Ann ale, ann ale lakay mwen. Wi, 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 wi. Ann ale, Ok. Wè, ou wè l bat mwen lòt bò a la. Wi, mwen menm m p ap vin pèdi repitasyon m pou pyès sanzave ki soti nan Pòtoprens. Pati. Pè lanmèd, teni replik la. M ap tann, m ap tann nou. Bann ti vòlè. Teni replik la. Teni replik la. M te tann replik. Kite replik. Senti! Senti kounya la ou kite isi pou vòlè melon, pou masisi, pou vòlè kann, kounya la ou tounen isi ankò. Lè w te vòlè poul la, lè w te vòlè poul la, e sèl vòlè melon m nan konnen? Sèl vòlè melon m nan konnen? Sa w di Senti? Men sa m pote pou ou. Men ni. M pa konnen. Gade ou milyonè la! Sa e kòb pou m al achte pou ou oubyen pou ou ban mwen? Kòb m ba ou, m ba ou. Sa w di? Kòb m ba ou. Ou pale avè m. Si m fout ou kòb m ba ou, w ap vin di m si m fout pale avè w. Ou ban mwen, mwen m pa konn manyen gwo kòb sa yo, m pa konn manyen gwo kòb sa yo menm. Genlè w te nan vòlè, genlè w te nan vòlè, se te, genlè w te nan vòlè Pòtoprens. Depi w gen kòb sa yo, te nan vòlè. Non, ou konn sa k ap pase nan Pòtoprens lan ou menm. Se bal k ap tire maten, midi e swa la wi. Kounya la, e sa k fè m kouri an, m pa t ap kouri monchè. E granmoun mwen ye, granmoun pa konn kouri. Kounya la, gon bagay yo lage lòt bò a la. Sa yo lage lòt bò a, se bonm li ye. Kounya la, lè yo lage bonm nan, kounya la tout moun, tout moun oblije degèpi yo. W ap pale a lespri m oubyen avè m w ap pale, w ap pale a sansasyon m? Mwen tonnè kraze m, se pa pase m pa vle menm sal la, m lave men m nan figi w lontan. Eh gade kòlè mesye, kounya e pa ou toujou santi fò a kòlè, ou pa janm chanje ou toujou santi di, ou santi kri, ou santi anana, ou santi vye mango fil pouri yo, ou santi anndan poul, ou santi vle. Oh! Fè byen se frèt, e pa m ba w 50 goud la, e pa m ba w 250 goud la epi w anvi kale m sou l ankò. E pa m fin ba w kòb la w anvi kale m. Ey, kounya la, demen si Dye vle m ap ba l meni m wi. M ap ba l meni m demen si Dye vle wi. Demen si Dye vle m ap ba l meni m wi. Kounya la, wè si bèf sa ou pa ta mèt yo la, m t ap montre w yon bagay. Ou t ap lave men w, ou t ap fonksyone avè yo. Nou pral lakay la, santi nou pral lakay la, kounya pa m te gon vye mayi moun l t ap, pa m gon vye mayi moun l ap pede bay moun santi. On vye mayi moun. Men m ta sot Pòtoprens, m sot nan diri, m t ap vin manje mayi moulen pou ou la. Ann al lakay. Ou al bwose dan w. Men pa dat w ap fè m mache. Depi lontan w gen mès sa. E pa dat w ap fè m mache. Kounya la, mwen menm la, kot kay papa w la ye ou menm? Dwayen, dwayen! Oh, oh, kòlè! Sa l gen la mesye la fout li awoyo konsa? Kote kay papa w la ye la ou menm? Senti, men fanm ki pi vole wo nan zòn nan. Fanm sa vole pase ti grann. Fanm sa vole pase pi gwo lougawou ki nan zòn nan. Fanm sa se yon mèt minwi. M pral lage l nan men w, gade, gade. Gade. Yo toujou di mache chache pa janm dòmi san soupe. Men kounya la mezanmi, mesye mache m mache twòp sa fè m pa sa fè m ap fout pase tout mizè sa. Kote kay papa w la ye dwayen? Hein? Sa di, sa di. Vant li fò ta di e vye bouzen k ap bwè chanpou. Woy, men Didi! Kòlè, kòlè, kòman ye la Didi? Bèl moun k ap mennen. Bon m pase. E sa se kòlè, e kòlè e Didi. Renmen fanm, e fanm ou li ye kòlè. Fanm ou. Kòb blip. Pral gen zen nan vil la. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou kapab jwenn tout epizòd ki gen pou lage yo.